w ap chèche pwoblèm bay tèt ou. E pa pyès pwoblèm m ap chèche. E pa pwoblèm w ap chèche. Sa bon pou mwen e li m ap fè. M pral benyen pou m ka chanje rad timoun. Al okipe kò nou. Lajè dèyè w sa. Ale. An ou wè ladann tou, pa wè ladann. Lè paran m vini, pou pa m pèdi nan dèyè a, pou pa sot nan kay la. Paske mwen m toujou vle mache pwòp. Sa. Kote w prale? M pa granmoun. M dakò. Ti rad sa epi m pa t janm wè l, ki bò l te ye? Pa t kesyon m. An? Ey! Kassoumi! E kwa timoun nan lòt nèg sou mwen anndan la non Kassoumi? Sa pa pwoblèm. Fè m Kassoumi! Sou se dyab pou m fè. Lòt ki mele m ou sèvi dyab. M pa ka tande lè w ap di m ou sèvi dyab la non. Lòt nèg la t ap itil mwen. Ou pa Sa vle di mwen m pa itil ou? Sa w te itil? Kounya la se ta antre al abiye fè fè bagay wap soti. Kont abiye ou gen pou wè m pou m abiye wi. Eey kibò w pral la? M pa ou pa bezwen konn kote m prale. M pral on kote epi m fini. Kasoumi! Kasoumi! Sa k gen? Tonnè kraze m Kasoumi! Ou wè mwen menm Golo? Pa kite bann mwen kwaze a bann ou an tande! Nan fann mwen mwen k di w sa. Y ap jwe. Epi depi m wè Mèlito, l pap bon pou m avè l non. Oh! Mèlin! Gad on tenten m mèt Mèlin. Men m gentan sot lakay mwen Mèlin, m ap chache w m pa wè w. Hey! M pran nan zen. Mèlin, tèlman krip mwen ap kòde la, m bezwen w pou m. M pa ka pale. Men Mèlin prèske fè dlo sot nan je m. Ki kote Mèlin? Sa l vin fè la menm? Kote l chita la? Bondye, m antrave. Tèlman m ap bat raje la pou m ap chache w Mèlin. Kounya l ap pran mennen. Wouch Bondye. Poukisa m te pran w Mèlin? Poukisa? Kounya ou mete tèt mwen cho nèt wi Mèlin. Epi w kite m chita lòt bò a madam. E grangou m grangou. Kisa m fè? Grangou grangou? Grangou grangou. Èske m pa t di w m t ap vin jwenn ou? Ou pa konn ki bò yo mande? Kounya m gentan sot lakay mwen. Kounya m ap mache chache w tout nan raje. Pou m wè w, pou m al, kounya m gentan sot lakay mwen, mwen a pitit mwen pou m al tounen ankò pou m ap chache w. Se, m santi m toumante. M pa konn kisa m. Depi lòt jou la, m pa byen dòmi menm non. Paske depi lòt jou m nan raje a la, m ap panse a Samuel. M ap madanm nan non pou Samuel paske Samuel se yon timoun ki pè grangou. Epi m pa konn kòman, epi li ma madanm nan e de kòk, m pa konn kijan y ap viv lakay la la, m pa konn kisa m ta, kisa m ta fè. Sa antre lakay la men, jan madanm sa trete m lòt jou sa, m pa vle pou m gen pwoblèm non. Antoulèka, m ap fè yon jan kanmenm fò m antre lakay la paske lakay la e kay pa m li ye. M pa sou zòd madanm nan, e madanm nan ki sou zòd mwen avèk pitit fi m nan. Yon sèl pitit fi m genyen paske sa k fè m bay madanm nan se paske manman l mouri, li te nan men yon matant li, matant li t ap fè l pase mizè m pran l mennen ba li. Mwen moun yo se gason m ye, m ap jere yon jan kanmenm fò m antre m al jwenn Samael paske menm lè madanm nan te ateri jan l vle ateri avè m nan. Ou papa, sa gen? Kòman ou papa sa gen zanmi w li? Sa k pase? Èske zanmi w li? Ou wè nan kisa w lage m papa? Sa l ye la? Èske ou wè nan kisa w lage m? W a sonje ou te kwaze m a madanm ou te di anpil ekip de bagay de sou mwen. Enhen, sa k pase? Kounya men m ap dèyè madanm mwen m pa ka jwenn li. Oh, mwen menm, si w te pran yon bagay, m di w te pran l, sa yon pwoblèm li ye? Ki bò w te wè m te pran bagay la? E zanmi w m ye, ki bò w konnen zanmi? Fanm nan ale kite w? Fanm nan ale kite m. Sanble tèt ou cho la, ban m wè, ban m wè. Pa, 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 Sa k pase? Kòman sa k pase a? Tèt ou cho menn? Paske w te di ti dam nan anpil ekip bagay de sou mwen. M pa, m pa. Kounya men m ap dèyè l, fanmi l ap dèyè l, pyès pa konn kote l ye. Kote l fè? Se yon bagay ou Men e sa m te di w la e? Fanm sa, sa m te di a m te byen di l paske m wè e pa yon fanm, yon fanm je kale konsa m wè w pa ta ka jere l. Sa k fè m pa te ka jere l? Se yon byen m te fè pou ou wi frè. Yon byen w te fè pou mwen. Enben e pa yon lòt nèg pran l, men w pa ka wè l, e pa yon nèg pran l. Enben ou wè pwoblèm nan? Jan w ap pale a la, ou pran l. E pa mwen k pran l, men m te gentan konnen sa ap fèt. Kòmsi w wè l yon kote ou pa vle di m. Afè w ap ba l bèl kòb ap fè se, m te gentan konnen yon nèg ap pran l nan men w. Enben. E jere, e pou byen m t ap pale menn. Pou byen m t ap pale. E pou fi a te ka kite w wi. Ou konn kòman w ap fè la. Sa k pase kounya, yon lòt nèg pran l. Pou di m kot madanm mwen ye, kot katye ye. Pou m fè paran l okouran de kote l ye. Wè sa m di w la frè? Zanmi, èvè jan w ap di m kote l ye. Fanm nan se yon lòt nèg ki pran li al viv avè l yon lòt kote. W ap di m kiyès, w ap di m kiyès e w ap di m ki bò l ye, tande zanmi. Ah. Monchè, ou pa ta ka gen fanm nan. Kounya la se mete bèl rad sou ou, se yan tap soti, m pa ka konprann, depi lòt jou poutèt on ti diskisyon. Se madanm mwen ye. M ka fè yon ti diskisyon avè w. Ou konprann? Depi lòt jou sa m wè w sou yon pakèt estera anndan kay la. Krache. M wè w sou yon pakèt estera anndan kay la. Avèk mo madanm ou. Sa kiyès ki madanm? M wè w sou yon pakèt estera anndan kay la. Kassoumi tonnè kraze m mwen di w sa. Ou wè si m pa ka jwi w pa gen pyès nèg ankò ki pral jwi w. Se annik mete ti rad, fè men gwosè m nan. Mèd Kassoumi. Se annik fout mete ti rad fè men gwosè. An? Kounya la egare m fout ye. Kounya la m ta fout egare m fout ye. Kounya m ta fout gen men gwosè mouda madanm mwen sa la. M ta kite l pou fout ti vakabon wè nan li. Ata tenten. Epi w pa jwenn lòt nèg. Ou genlè fou, ou sot bwè? Al jwenn lòt nèg non. Depi w pati al anba rajè w kontre avèk malfini parèy ou a. E vale kleren, bwè w sot bwè la? Ee, antouka mwen menm, deja m konnen pyès nèg pa ka pran madanm. Mè wi. Kòm ou di w ap soti, m mèt ale. Ou te ka enpeche m pa ale. Mwen pa rete non. Pa fè m sa m vini lè m vle. Bon pakèt ti ranyon m wè nan zòn nan la. Malere yo ye. Kay moun y ap manje. Se pou al nan kanpe nan lari a ap pale avè m. On moun menm jan avè w. Ale pa rete. Parèy ou. M ap vini lè m vle, m pa granmoun. Nèg kraze m. Madanm mwen plen konze. Kraze m. M ap pete mwèl ou nèt. Pito w gen 1000 dola. Pito w gen 1000 dola. Mache fè djòlè tout lari a di mari w e gran nèg tande. De madan Golo wi gran nèg la. Ay, mesye kraze mesye. Ou wè fanm sa m paka kite l. Mwen menm, manman Z9. Bouda l tankou e fout zen k te mare nan pay mayi. Bouda sa m te fout oblije tchwe l. M pran bèl ti fanm sa. Hein, m konn sa m ap fè wi. M p ap lage fanm mwen lib konsa non, wè ti rad sa la fè tèt mwen, fè tèt mwen cho la. Ti rad sa la Kassoumi mete la fè tèt mwen cho. M p ap lage Kassoumi konsa non. Antouka men kèt sa m ta fè la. Hein! Piga se kay tifi ki te vin la non lòt jou, lòt jou a la l prale. Men sa m ap fè. M ap kite l fin ap byen pale avè l, m ap fout disparèt tonbe kote yo. Pou m montre yo pisans mwen. M pral dèyè madanm mwen. Se vre, egare m ye. Antouka, m fè yon ti chita. Ban m tou, m pral dis, m ap annik disparèt. M ap rete dan lespas, m ap kite yo gentan ap pale. Epi lè yo pale koze a gou, m ap wè selon sa l ap di madanm mwen. Epi m ap annik fè yo konnen menm. Menm. Ya men, m te gentan di w sa. Ou te gentan, ki ba ou te gentan di m nan? Ou pa t wè fòm penyen ki nan tèt fi a, li mennaj. Ebyen, mwen te ba l kòb pou te al menm. Ebyen, fò gen bagay nan moun, zanmi. Pou gen bèl fi, pou gen bèl moun nan moun, fò gen bagay nan moun. A men kounya men ni, kounya e pa l ale. Kounya wè m gen rezon. Sa pou de pa kèk bagay nou fè nou tiye l anba raje a. Non monchè. Mwen menm m te ka pran fanm nan nan men w. Paske mwen yon piti ou ye. Ou pa gen anyen nan men w w ap pran fanm nan men w. Mwen piti ou ye, m te ka pran fanm nan nan men w. M oblije pa okipe w, men bon lòt pran. Kounya tèt ou cho la, sanble w fou men. Kiyès ki pran nan? Pa fè tèt cho non, w ap jwenn yon lòt monchè. M ap jwenn yon lòt. Pa fè tèt cho. Zanmi vouzan tande papa. Pa fè tèt cho tande baz. Vouzan tande frè. Oh! Cheri, sa w ap fè la? Pale m de ou non. An depi lòtrejou w kite kay la e lè w vin pran poz ou? Ou mennen moun vin joure m lakay la e lè w vin kache? Gade koulè figi nèg la mesye m te kwè nan li menm nan. E pa m ap pale li pa reponn. M pa gen repons pou m ba w non. Pitit la pa menm pitit pa m ou lage l sou ponyèt mwen. M pa gen repons pou m ba w. M pa gen pyès repons pou m ba w la. Paske se ou maledve twòp. Sèke si kay la se mwen avè w granmoun kay la, m kite yon timoun avè w. Sèke lè m soti nan lari m pa pote anyen, lè m rive pa jure w jure? A men lè m jou, lè m antre m pa pote anyen w ap joure kounye a lè m prete yon bagay nan men yon moun, moun nan gen dwa bezwen fè yon lòt vye bagay. Li vin manke m dega? Kisa pou w te fè? Kòm madanm mwen. Ou ta annik di konsa, a cheri, bon m te gen kòb la m ap remèt ou. W ap joure m, ni pitit mwen, ni ou ap joure m. M kite kay la ba w. M sipoze joure w paske w te mete w twò bwòdè. Ou pa sipoze ap prete kòb sou katye a nan men ti vakabon. Ou fè l ap derespekte m. Enben e pa m ba w. Gade yon koze. M kite kay la ba w. M kite kay la ba w. Ya. Kisa w, ok, kisa w. Mesye, kote m pran la? Paran m te pale m wi, mesye. Enben kounye a w wè l. Hey! Enben ok. Kijan m ap fè al devan pòt kay granmoun mwen? Enben w ap wè l. Kijan w santi w? M pa santi anyen. Si w te gen respè pou mwen, e pa konsa w t ap pale avè m tou. A Mèlin, ou fin lage m nan kouri nan zòn nan, kounye a w vin chita anba pye bwa pou w ap pran lèz kò w. Bon, ki nèg te konn ba w isit la la? Li tèlman lage m nan kouri a malfektè l yo. Non, e pa, ou konnen, m te mete l kanpe la, gèlè kote m mete l kanpe a, l pa ka wè mouche l la. E sa fè l vin chita la wi. Ou pa jwenn lage kò l tankou yon vye kalalou ki pa byen kwit. Epi kòm li di w li grangou, genlè e mande l vin mande ba w. Enben gèlè sa. Jan moun sa yo malfektè a la Mèlin lage m nan tout zòn nan la primennen dèyè l tout anba raje a la on kote m te mete w kanpe kounye a m gentan sot lakay mwen. Mwen e dèyè fanm mwen m ye la. Kounya la m vin kot Mackenson la li pati m pa ka wè l. M pa konn kibò m ap m bezwen wè misye kibò m ta dwe wè l la. Kèt. Ou kwè bò kay ti madanm nan misye ap vire dèyè ti fanm nan? Paske nèg sa yo, depi yo tande m pa nan yon zòn, m pa avè yo, se ke mwen ki pou anpeche yo. M pa konn kisa m ap fè non pou m desitire nèg sa yo sou mwen. Menm lè m pa ka desitire yo pou fè flanm ansanm avè m. Si gen nèg k ap ban m pwoblèm nan blòk la pou m kase dan yo. Kèt, men m ap tcheke, an m kontinye mache non. Moun sanwont, tankou sak anba babin ou yo, sa yo ye? Kisa yo ye granmoun sanwont, an ou kite kay la ou pa janm antre la ou vin kache? Ou fin pale? Gade koulè figi nèg la. Èske ou fin pale? W ap di yon koze. W ap di m granmoun sanwont. Ok, m kite ok. W ap ban m jouman lakay la poutèt yon ti kòb m prete. Kòb la, kiyès m te ba li ou menm m te ba li te itil ou. W ap joure m. Kounye a m kite kay ou bo avèk tout pitit fi w. Kounye a m w ap mache chèche m. Kisa w fè m? Hein? Sa w fè m? Kisa m fè w? Sa w fè m? Ou gen kò di kisa m fè w? Ou te gen bezwen m? E kay paran m ou te pran m t ap manje, m t ap bwè kote m te ye a, m te alèz wi. M byen kontan konsa. Sansave, delekan, m te alèz. Ou fout renmen tou cheri, pa fè tizou avè m, pa fè m bagay konsa, ou tout pa depan. Pa fè m kaka sa tande, pa fè m kaka sa. Pa fè m kaka sa. Pa fè m ni cheri. Kontinye, kontinye. M te gentan bliye w wi, se pa pou Samael mwen m te bliye w. E poutèt Samael m ap retounen lakay la ou menm. Ou mèt te fè sa w vle, ou t ap pran desizyon w lè w pa wè m. Tonnè kraze m sa pa tap pase konsa. Paske se kay paran m ou te pran m. Pa sado avè m aprè jodi a. Anben epi w kite mennen w vini ou ka ale, ou ka tounen. E fwe? Ou ka tounen lakay ou. E sa w panse? Anben zo a kwoke nan gòj ou. Ou pap kapab. Ou panse li fè moun sou mwen? Hey! Ou mèt di granmèsi Samael. Ou mèt di granmèsi Samael. Anben pou al pran Samael ou a. Paske m pap pran nan men w. Gason pa depan. E pou pran Samael ou a. Samael avè w se menm nan. Ou pa w lage l nan lari a kòman l ye tou. Ou pa wè kijan w leve l. E pa vre, e pa vre. Depi sou jan w t ap leve Samael la m te gentan wè w pa t depan e mwen pa t ka konprann kou a. Ok, ok, m dakò. Anben kounye a kisa w ap fè? Kisa w deside fè? Dènye mo a nan men w li ye. M tou pre ale. M tou pre soti. Dènye mo a m ap tann nan men w. M pral pran pitit mwen. Dènye mo a. Ou mèt ale m pral pran pitit mwen. Dènye mo a cheri. Bon m di w koze. Dènye mo a m ap tann. M ap pale avè w. Bon ok. Ou joure m lakay la ou joure m. M kite kay la ba w. M pa ni nou pandan m nan lari a m santi m alèz. M pa sonje pyèsòn. Pase m santi m alèz. Bon ou pa depan pou sonje moun. Ou pa depan. Ou pa jwenn prete ankò yo vin fè w wont. Tann mwen ok. Ou konnen m pa depan epi w ap mande m ki desizyon m. Wi, desizyon se nan men w li ye. Paske se kay granmoun mwen w te pran. Ou pa t jwenn mwen nan lari mwen menm. Ou pa t jwenn mwen nan lari. Ou pa t jwenn mwen nan lari. Ou pa t jwenn mwen. E vre? E vre? Ou gon jan pou pale avè m. Pa lakay yon lòt jan. Mwen lakay mwen fòm poko bay piyay. E vre? Non! Sa poko rive. Ay men ou jwenn a bout konnen w. Sa poko, ey! Fin kanpe la! Ou fin di m dènye mo a. Pa fè m bagay konsa. Yon sèl bagay map di madam, desepsyon pa lanfè. Ey! Depi wap pale Pa fout banm madichon frekan, m pa fout granmoun. Èske w bliye si w gen yon pitit ou menm? Menm si m te gen pitit. Li gen pitit. Pitit mwen menm jan avè w. Li gen pitit. Mwen mande pou pale wap mande mal pou mwen. Epi sa w pa vle wa e l wa vwe. Ou pa wè lòt jou m te wè chèn nan nou pou m mande w, ou pa ka pale m kote w jwenn li? Kalma lèl fò, pa leve li vire l kite w kanpe la. Epi menm m poko wè m non. M ap wè sa w ap fè avè l, m ap wè sa w ap fè avè l. Ou wè lè m rive lakay la? Lè fini nou te pèdi tan nou n ap dèyè l. M ap fout pran nan men w, m ap koupe la N ap dèyè l lè fini li menm e konsa l vire l kite nou. Tèt cho men, fanm sa ou pa ta ka genyen non men. Tonnè boule m, brother. Brother ou pa di m kot manzè ye, m pral lakay la, m pral met fanmi nou okouran, tonnè boule m m ap fout bal nan men w. Bon ban m di w, on fanm. Zanmi pa manyen, pa manyen frè. Chet misye gaye men. On fanm ki renmen tout nèg, je l kale, ou panse ou t ap janm genyen pou kont ou? Ou pa twò piti pou sa w t ap fè a. Ok, pa gen pwoblèm, m ap regle sou yon granmoun tande frè. Gade yon piti mesye. M ap regle sou yon granmoun. Sanble misye fou vre wi menn. Podyab li te kwè nan fi a. On fanm ni isi lôt bò, ou ba kout peny li. Kè m fè m mal pou nou mesye. Lè wè nou piti konsa n al antre tèt nou anba yon bagay ki pa menm. Fanm sa kale l t ap kale tèt misye. M fè yon byen pou li. M p ap fè byen pou moun ankò tande. Fanm nan ale, yon lòt nèg ki pran l. Tèt chaje menn. Tèt misye cho vre wi menn. Gad chita. Hey, bonswa. Kòman w ye? Ap byen kòkòt. Anfòm. Pase wè m. Oh, m ret lakay mwen, sa k pase w pran lari? Kot nèg sa? M te kite l lakay la. Gade koze, e bay abiman n ap fè. Ki bò sè m? Kòman w ye? Mwen byen. Sa k pase? Ki konsa? M anfòm. Ah, depi avan w poze m nan tèt mwen ap fè m mal. Ou pa m vin kote w la, ou konn poukisa m vin kote w la? Pou sa k te pase a, m tèlman wont men m pa t panse se konsa sa t ap pase. Pa pwoblèm sa, m gentan konn nèg sa kòman l ye. Ou konn kite, ou konn se san maledve a nan kò l. E kochon l ye. Kochon l kochon. On moun ap tchwe manman pitit li, kisa l pap fè ankò? Ah. Enben, m ap bat pou m soti kò m anba l la. Sa w ap tann toujou? Enben, m prèske bon. Mwen kòmanse ap fè kò w bèl. Ki bò sa, madanm? Sa va, va. M kontan wè w, wi. M kontan wè w tou, sè m. Ou gentan pran lòt ou non? Ah, mesye a nan lari. Ou mache. Mesye sa va ret chita. Ah, chita menm. M panse w t ap fache, e sa k fè m di fò m chache rejwenn ou pou sa k te pase a. M pa fache kòkòt paske se pa ou menm ki fè m sa, m gentan konn bout nèg sa, m pa oblije fache. Enben, m konprann, m wè w konprann mwen. M kontan wè w wi. M kontan wè w tou baz. Ey Ti, sa w ap fè la lè sa ou kouche atè a la? Hein? Lè sa pou ou man, pou granmoun ou kite w nan lari lè sa. Kote w prale? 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 Bon men sandal la m anvi pran nan pye w. Kote w prale? Kote w prale? Kote w ye a m nan mouda w cheri? Paske ou pa t pran m. Ou pa t pran m. Kote m? Mache! Kote w ye a m nan mouda w? Ou kraze m! Ou kraze m! Ou kraze m! Gason pale pa m. Kote w ye a m nan mouda w? Mache! Ou te pran m, ou te pran m, ou te pran m nan lari a. Gade lè w rive lakay la trip ou m ap met deyò. Sanwont. E sandal la mache yo achte ba ou a ki fè w ap pran pòz ou la a Merline Li wè m ba l sandal, m ba l sandal pou l mete. M ap chire l nan pye w. Depi semèn pase manman m pati, li kite m nan kay la pou kont mwen. Kounye a, m oblije vin kouche atè a la, paran m konn pase bò wout la, kounye a m ap m kouche atè a m ap tann li. Kiyès ki papa w? Odelson. Oh! Odelson zanmi m, nèg m toujou avè l la wi. Ki kite gwòsè pitit sa w lage nan lari a. Oh mesye, dam sa mechan mesye, gade yon pi blo pitit li ki t ap dòmi nan lari mesye. Kòm kontrè m konn kontrè a papa w, m ap pran w m ap mennen w bay papa w. M ap fè sa pou Bondye, pa pou manman w non, li mechan twòp. Otanke jèn fi, gad yon timoun li gen li kite nan lari. M ap mennen w bay papa w. W ap deside pou pran wout la avè m pou w ka twouve papa w? Wi. Malè se pase ki bagay. Pa fout gade m konsa! Epi ki jan l ap gad moun nan? Matlòt ou m ye, m fout a granmoun nan ou pran an, m fout avè w sanwont. Gad lè l. Merline, konnen w pa wè konnen. Konnen w pa wè konnen. Tèt chaje madanm. Nèg sa tout kote m fè, donk fò la di son moun k ap veye moun. Tèt chaje baz la. Aprè kòman l te parèt sou nou avan yè pitit, m tèlman sezi baz sa. Ou kwè e pase m? Si l te fè sa pou mwen, l t ap bon anpil. Men pa gen pwoblèm pitit mwen antouka ann ale. M ap fè w jwenn papa w. Manman gen yon bèl timoun konsa l lage l nan yon kay pou kò l pandan ton semèn. Hein? Ki manman a ki kè mesye pou manman lage yon biblo pitit konsa mesye? Bèl timoun konsa manman lage w nan yon kay l ale. Mesye, moun sa yo te pou yo menm lè yo te fè yo granmoun yo te leve yo konsa? Antre, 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 antre. Wè, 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 m antre la avè nou. M konnen nou e sou moun nou ye. N al chita anba galri a, lè Golo pase la, l a wè nou. Kote m sove m vin la, kote m sove m vin la, lè Golo pase la nan chemen an l a wè nou. Mèlin pou pale mwen, mwen p ap pati. Mèlin tout vi a tounen nan anba raje. Mwen menm kisa l ap fè m pa konnen. Ou pa konnen e konsa l ye tifi sa? Ebyen y ap pran l wi lè Golo pran l la tou sa m di pou li m pral chache l. Sa pa anyen anyen. Ebyen pa bon fè m bon fè m. Aprè. Sa w gen Golo? An! Ey! Mwen menm! Ki sanwont konsa? An Kassoumi! Pou sa ke mwen di ti vèmin sa ou mache. Kiyès ki vèmin nan Golo? Ou konnen aprè m al lakay ou fè m desepsyon mete m deyò. Ou konnen m ap pran nan men w ankò? Ou gade konnen e tenis sa pa tenis non Golo. Ey, ban m di w yon bagay. Wè la, sa se afè relasyon m nan. An se ou menm k ap bay Kassoumi. W ap tann lè madanm ou al lakay w ap jere sa w gen pou jere avè l la pa la. E pa lakay mwen Golo. Se ou menm k ap bay Kassoumi konsèy la. Ki konsèy m ap ba li a? 40 dola ka gade fanm. Fèm Kassoumi. Si w konnen nan eta m te pran nan lari a la, kounya la kou bouda w fin ap pouse a la, ou panse w fin ap bagay, ou panse kounya la ou pral kite m, ale ale non Kassoumi. Golo, w al fè zong lan lakay ou, e pa la non Golo. M konnen w wi, ou ka vin ak poud anba zong pou w vin simen pou mwen. Men se mwen se ou. Mwen tonnè kraze m mwen menm di sa, ou wè fanm sa, ou wè fanm sa, whatever mwen, ki kanpe ki fè fanm sa ki m tonnè kraze m ap fout mwen. Ou pa menm ka gade l epi kòman l pa kite w la. Bòkò kokorat wap fè epi pou l pa kite w. M fout madanm mwen kòb. Ki kòb? 40 dola. Avèk kòb wap bay madanm 40 dola. Lòt jou la, lòt jou la, e fout 1000 dola. E fout 1000 dola m ba li pou yon kafe. Pou yon kafe m fout li 1000 dola. La ta bagay papa. Kassoumi, tonnè kraze m. Avan bouch mwen rive atè la, fè m wè la. Epi Golo m pat vin la avè w, m prale pou kò m. Jan w te vin la wap retounen ale mwen m prale pou kò m. Pa fè bagay konsa. Kassoumi! Ou tounen lè ou parèt devan pòt mwen wap vin limen kò Golo! Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Wap chache yon dyèl avèm Golo, fè respè. Tonnè kraze m, bon mwen e dèyè dyèl la m. Ebyen Golo, w ap jwenn mwen Golo. Mwen m tande w malfektè katye a pa pou mwen. M ap vole avè w Golo. M bezwen konn sa w ye. Fout mwen lakay. Fwa sa fanm ap resi pi rèd ke gason Golo. Kassoumi, mete w lakay. Woy. Golo wè presyon sa w ap ban m nan la, m p ap pran nan men. Kassoumi, mete w lakay. Antreprann Golo. Ou wè Kassoumi ap fè pale met la dat sa l pa kite tenten kay ou a ba ou m pa konn sa l ap fè ankò. W ap dèyè nèg ba li? Wi m ap dèyè nèg ba li. Li pa isi. Ey, ban m di w yon bagay, tonnè kraze, ti vèmin, ti pa bon. Ou genlè konnen. Golo, w ap vin menase m lakay mwen la non Golo. Ou genlè konnen lè m te fout pran, lè m te pran Kassoumi, se sou kontwa m te pran l. Tonnè kraze, apre ti sa Bondye, apre ti sa Bondye ba li a la kòm byen. Menm yon poul li pa mare. Bon, pa menm ka jere sa Bondye ba li a menm pou w ap vin fè kò. Yon fout poul li pa mare nan pye tab. Ou wè eta m te pran l, kounya la, ala ta bagay pou madanm mwen fin gra konsa la, e kounya, e vre papa. E ou fè m gra, 40 dola fè m gra. Vre papa. E pa 40 dola ban m. Golo disparèt ou devan lakay mwen. Golo ranje kò w. Nou kale m, tonnè kraze m pa renmen. An, ou ban m kou? Wi m ba w kou Golo. Pou tann bout pou mwen Golo. Men kraze m ban mwen. Golo men mwen Golo. Manje m. Manje m Golo. Kassoumi ou rele fanm ou fè m bat mwen mal. Sa k gen? Ale menm. Kassoumi tonnè kraze m. Golo mete w deyò nan lakou a Golo. Mwen di sa. Mwen Golo di sa. An ou an vin kay ti vèmin ou an la kay ti pa bon parèy ou a la nou fè se. An kounya li k ap dèyè nèg ba ou. Wi m ap dèyè nèg ba li Golo. Ale. M ap tann poud ou a Golo. Pa gen pwoblèm. Ou genlè konnen m pa tenis non m ap. E mwen mwen di sa. Soujo leve men sou mwen. Wi Golo. Wi Golo. Koresponn avè m Golo epi w ap wè sa m ap fè w. Wè. Kassoumi depi l voye plim sou do di m sa. Fyèl mwen. Se mwen se ou Golo. Wè avan w kite kay sa, depi se manje m te ba w, w ap fout rann tout ban mwen. Epi kòman w ap fè la? Epi avèk yon sèl pantalèt tou chire pa t menm egal. M te fout pran nan lari a. Kounya la fout gen 20 pantalèt. Fout mwen lakay Kassoumi. Desann mwen. Fout mwen lakay. Fout lakay. Fout tenten mesye. Ala madanm nèg ki konsa. Fout lakay Kassoumi. Mwen m pa fout lago nan poulay.